Salut, salut, salut fanmi m yo, kòman nou ye, n anfòm? Se PDG nou, Don Love La Rochelle. E jodi a m vin di w nan videyo sa, lè w fenk ouvè panèl ou, oubyen menm si w te nan Big Cash deja, ou ouvè panèl ou, gen yon nouvo enplemantasyon ke nou mete pou sekirite. Lè w antre nan kòmanse kounya, bon, petèt ou tonbe sou panèl ou byen. Ann sòti nèt. M ap sòti nèt pou m reantre. An nou di konsa, lè w ap antre sou panèl ou, pa bliye fò w met email ou, fò w met modpas ou. Sa gentan son sekirite, paske fòk yon moun konnen email ou, fò l konnen premye modpas ou, pou l antre sou platfòm nan. Men dizon ke l konnen yo. Ok, li antre. Ou te konnen pou l antre nan Big Cash Transfer pou l vin opere, gon dezyèm kòd verifikasyon ke yo pral mande l. Ou wè la? Kòd verifikasyon an. La, vle pa vle, fòk moun nan mete l. Ou wè kòd 4 chif sa? Pa janm pataje l avèk yon moun ki pa yon moun de konfyans, ke yon moun ou bay tout konfyans. Paske se avèk kòd pin sa, moun nan ka pa annik antre, li just pran kòb sou kont ou. Oubyen l fè transfè, oubyen l fè tout sa l kapab. Bon, nan ka pa m nan, an nou kreye yon kòd 4 chif. An nou di konsa, m ap fè kreye la, epi mete sa, epi an apre, mwen konfime kòd pin nan, m mete l, an apre m mete l, m konfime l, ki vle di, mwen mete menm kòd pin nan 2 fwa, yon fason pou sistèm nan ka wè ke mwen konnen sa m ap fè an, eksetera. Epi m ap klike nan la, kreye kòd pin. Wè? Kòd pin sa kreye. Wè la, m ap di kontinye. Wè l, m ap aktyalize l. Wè la, lè sa, mwen ka antre nan meni pou m al fè tout sa m vle sou app lan. Men dizon ke mwen sòti nan aplikasyon an ankò, pou m ka tounen antre. Ou wè la pou m tounen antre, m ap antre byen fasil. Tout sa pral depan de kijan administrasyon biznis lan mete chak kilè pou mete kòd pin sa. Pou kounya la, m genyen l pou 24 è. 24 è de tan, sa vle di nan 24 è de tan w ap ka antre sòti alèz sou pwofil ou. Sa vle di nan 24 è de tan ankò l ap mande w li. Men ta sanble m pral mete l pou chak 1 è de tan. Chak 1 è de tan. Sa vle di depi 1 è de tan pase, ou sòti nan aplikasyon an, l ap tounen mande w kòd pin nan ankò.